travay nou menm n ap fè an se yon travay teknik. Nou pa nan patipri. Nou pa gen kandida. Nou pa nan patizanri. Sant tabilasyon an se youn nan direksyon teknik ke Konsèy Elektoral la genyen. Aprè eleksyon yo, se sant tabilasyon an ki resevwa pwosè vèbal yo, ki trete yo, ki sezi yo e ki prepare rezilta preliminè yo. Nou ka jwenn misyon sant lan nan atik 171 dekrè elektoral la ki di nou jisteman ke wòl nou se sezi e trete pwosè vèbal yo. Pou asire sekirite CTV a, nou genyen avèk nou des agents de sécurité du CEP, ki angaje par le CEP menm. Se des employés de CEP ke yo ye. Nou genyen tou des policiers de la PNH, genyen tou des, m kapab di, des FPU de la MINUSTAH e des UNPOL dèfwa ki vin ba yo backup. Yon operatè pou l aksede lan sant lan, deja fòk non l sou yon lis de prezans. Celestin Béatrice. Alexandre Jean Brilière. Aprè sa, fòk li gen yon badj. Paske chak operatè, nou fè yon badj pou nou ba l yon badj ki gen foto l sou li, ki gen non l sou li. E lè operatè a ap aksede lan sant lan, gen tout yon seri de kontwòl ke ajan de sekirite CEP a fè sou li. Li gade èske l pa gen zam sou li, li konnen ke l pa dwe aksede avèk plim e plim ble, li pa dwe gen plim menm lan men li menm ditou, menm plim wouj li pa dwe genyen, paske sant lan se plim wouj ke tout moun dwe gen lan men yo, men operatè a pa dwe gen plim ditou lan men l. Menm valiz li, li pa ka rantre a valiz li. Li pa ka rantre a telefòn. Si l gen valiz, li gen telefòn, tout bagay sa yo dwe rete deyò. An nou pran kounye a, e mandatè, reprezantan de pati politik ou kandida. Moun sa ap aksede lan sant lan si yo genyen yon kat dakreditasyon. Fò m di nou ke CEP pibliye yon règleman sou aksè sant tabilasyon an, ki pibliye sou sit entènèt la, ki di men ki kritè pou moun respekte pou l aksede lan sant lan. Donk, kandida a, li soumèt a menm ka di entèdiksyon ke tout moun, li pa dwe gen telefòn, li pa dwe gen valiz, li pa dwe gen laptop, kle USB, e plim ble, eksetera. Pa kont, li menm, li gen dwa gen plim wouj, men se nou k ba l plim wouj la depi anndan an. Oke, si l bezwen pran nòt, li ka gen plim wouj, pa dwe plim ble. Nou genyen yon sèl baryè dantre lan batiman an li menm. Apa baryè ke l rantre lan lakou CTV a, baryè pou n rantre lan batiman se yon sèl rantre k genyen. Yon sèl rantre, yon sèl sòti, de fason aske nou kontwole mye aksè e sòti moun yo. Tout medya gen aksè lan sant tabilasyon. Tout medya. E mwen, m pa menm teni kont di fè ke si yo akredite ou pa. An jeneral, mwen bay jounalis yo aksè a sant lan pou vin obsève. Gen yon zòn ke nou rezève pou yo, pou yo kote yo kapab kanpe, yo filme nòmalman tout sa k ap pase anndan. E dèfwa, mwen menm antanke direktè sant lan, mwen ka otorize ladan yo rantre menm sou floor la, pou yo vin filme de pli prè sa k ap pase. Si nou pran VIP yo, VIP yo soumèt a menm entèdiksyon ke tout moun. Sa vle di pa gen dwa gen telefòn anndan, pa gen dwa gen valiz, pa gen dwa gen plim ble, eksetera. Sof sa k chanje petèt lan resepsyon pa VIP yo, se petèt jan ke nou resevwa yo, akèy la. Direktè a petèt deplase, se yon anbasadè, ok, direktè a deplase l al resevwa anbasadè a, e l akonpanye l petèt pandan tout dire de vizit li, e l rakonpanye l alafen. Se sèlman sa ki chanje. E petèt tou, aksè, pòt daksè pa l la diferant de baryè, de grand baryè daksè ke nou mete pou tout operatè yo. Men dan lansanb, se konsa ke nou menm nou jere aksè sant lan pou obsèvatè yo. Fò m di w ke obsèvatè yo, m pa kwè m te pale de yo, yo menm tou, yo soumèt a menm règ ke tout moun. Obsèvatè yo, lè yo aksede tou, yo konnen yo pa gen dwa gen telefòn tou, ni valiz, ni kle USB, ni laptop, yo gen dwa a plim wouj ke nou menm nou ba yo. E fò m di w ke obsèvatè ki oubyen kandida nasyonal ou entènasyonal ki vini, ki pa t gen yon djakèt, pa egzanp, ke yon òganizasyon rekoni ba li, rekoni e akredite pa le CEP ba li, e nou ba li yon djakèt vè pou l mete sou li. Djakèt vè sa a, li la pou nou idantifye l sou floor la, pou nou jis fè konnen ke se yon obsèvatè ki rantre nan sant lan. Pou ke kandida a tou se obsèvatè li ye. Nou ba li djakèt vè la pou n ka idantifye l sou floor la. Gen yon operasyon ki trè enpòtant ke nou fè avan chak tabilasyon. Operasyon sa a, nou rele l miz a zewo baz de done a. Kisa miz a zewo baz de done a ye? Miz a zewo baz de done a, se netwaye nou netwaye tout done ki te sou baz de done a avan ke nou kòmanse tabilasyon an. Operasyon sa a, nou fè li dimanch aprè midi, si eleksyon an fèt nan dimanch, aprè eleksyon an, dimanch dan la sware, avan ke nou resevwa pwosè vèbal yo. E poukisa nou fè operasyon sa a? Sou baz de done a, fò nou konnen ke youn a de semèn avan tabilasyon an, nou fè de tès sou sistèm nan, nou fè de similasyon, nou fè de fòmasyon pou operatè yo. Donk, tout operasyon sa yo kite de done sou baz de done nou an. Donk, nou oblije netwaye baz de done a, mete l tout bagay a zewo nèt pou ke nou ka kòmanse nouvèl tabilasyon ke nou pral gen an. Byen si, avan miz a zewo yo, nou toujou gen kopi de done ki te sou baz la pou ansyèn eleksyon an. Donk, jan m di nou, se yon operasyon ki trè enpòtan. Nou fè operasyon sa a an prezans de obsèvatè yo, ke l te obsèvatè nasyono, ke l te obsèvatè entènasyono. Nou fè l an prezans tout moun. E aprè operasyon sa a, jan nou pral wè li, nou pral enprime statistik davansman tabilasyon an. E jan nou pral wè lè n fin enprime, nou pral wè ke tout done yo reyèlman a zewo. Sa nou fè, nou enprime yon egzanplè, plizyè egzanplè menm, nou bay chak obsèvatè ki prezan yon egzanplè. E lè nou fin enprime egzanplè sa yo, ki montre klèman ke baz de done a a zewo, pa gen ankenn done ki rantre sou li avan tabilasyon an, nou pran fichye sa yo, fichye vyèj sa yo, nou tou mete l sou sit entènèt la. E a mezi ke tabilasyon ap avanse, pwosesis la ap avanse, tablo sa a l ap ranpli, l ap montre w lan ki nivo pwosesis tabilasyon ap avanse. Dokiman yo, lè nou resevwa dokiman yo a tout è, paske nou menm nou travay 24 è sou 24 pandan tabilasyon. Men resepsyon sa yo, jan m di l pou nou e m ap presize l, li toujou fèt an prezans obsèvatè. Inite de resepsyon an, se li menm ki resevwa pwosè vèbal yo. E nou fè yon resepsyon fizik de dokiman ke nou resevwa yo. Nou drese yon envantè de pwosè vèbal sa yo. E jan m te di w talè a, lè n fin fè resepsyon sa a, gen yon dokiman de resepsyon ki siyen e pa sant lan e pa moun ki pote dokiman yo. E pou eleksyon ki gen pou l vini yo, nou pral inove. E nou fè pou le moman yon resepsyon manyèl, nou pral fè yon resepsyon tou enfòmatik. E ke n te konn fè deja, men ke n ap retounen avè li, kote ke operatè a pral gen yon lektè de kòd bar pou li li kòd bar ki sou pwosè vèbal yo e otomatikman, rapidman, resepsyone pwosè vèbal sa yo. E aprè inite de resepsyon an, nou gen yon inite de tri. Paske jan m te di w, pwosè vèbal yo, dèfwa mizan sachè a mal fèt. Ò, pou nou travay pli rapidman, sa nou fè? Tout anvlòp ki genyen, ki byen fèt yo, sa vle di kote pwosè vèbal la vizib e li dirèkteman tretab, sezisab, nimerizab, nou separe yo de tout lòt anvlòp yo ki mal, mizan sachè a mal fèt ladan yo. Anvlòp ki mal fèt yo, nou voye yo nan yon inite ke nou rele inite de refeksyon. Se nan inite sa a ke yo ouvè anvlòp la. Pa egzanp, si pwosè vèbal la te plase nan movè sans anndan anvlòp la, yo retounen li nan bon sans. Si anndan anvlòp la, pwosè vèbal yo te gen de dokiman ki skotche ansanm, se yo deskotche yo. E an jeneral, gen de fwa tou w ap wè ke sou anvlòp la, sou vòt yo menm, yo mete de etikèt non transparant ki kache vòt yo. Donk se lan inite sa a ke yo grate etikèt sa a pou yo retire l sou vòt yo pou ke vòt yo vin lizib. E gen kapab tou lan anvlòp la, dèfwa yo mete de fetè endelebil la, se ladan l yo mete l. Yo mete yon seri de lòt bagay lan anvlòp la, ki fò w retire l. Donk se lan inite de refeksyon an ke tout travay sa a fèt. Yn fwa ke pwosè vèbal yo, nou resepsyone yo, nou nimerize tout pwosè vèbal yo. Lan inite de nimerizasyon an, gon operatè, li jwe non sèlman wol pou ke li skanerize, pou li nimerize pwosè vèbal sa a, men an menm tan tou, li jwe wòl, nou kapab di w, de yon resepsyon enfòmatik ankò ke nou fè. Donk se yon dezyèm resepsyon enfòmatik. E se lè sa a, lè l fin nimerize pwosè vèbal sa a, ke sistèm nou an konnen, sistèm enfòmatik la konnen ke pwosè vèbal sa a li rantre nan sant lan. Yn fwa ke n fin nimerize pwosè vèbal la, nou fè yon doub kontwòl vizyèl de pwosè vèbal la. Gen yon premye operatè, nan yon premye, m kapab di modil, ki al verifye pwosè vèbal la, ki pran pwosè vèbal la, ki gade an fonksyon de sa atik 171.1 dekrè elektoral la di, èske pa gen iregilarite sou pwosè vèbal sa a? Si l jwenn iregilarite sou pwosè vèbal sa a, pa egzanp gen rati, pa egzanp gen de vòt ki manke, oubyen pa egzanp ke gen de vòt ki enòmeman elve pou yon kandida, pwosè vèbal sa a, nou voye l nan yon dezyèm kontwòl vizyèl. Nan dezyèm kontwòl vizyèl sa a, nou genyen yon operatè ki genyen yon òdinatè devan l, li genyen yon enprimant. Sou òdinatè l la gen yon aplikasyon. Nan aplikasyon sa a, gen tout kritè otomatik, gen tout kritè de dekrè elektoral la ki deja fikse, prefikse, predefini lan modil li a. Donk, il sifi ke li pran pwosè vèbal la, li obsève l e li seleksyone sou lan aplikasyon l lan e kritè ki aplike a pwosè vèbal la. Pa egzanp, pwosè vèbal ratire. Donk, li jis seleksyone pwosè vèbal ratire. Yn fwa ke l fin fè travay sa a, li enprime 2 dokiman. Yon dokiman de transmisyon de pwosè vèbal la a inite de kontwòl legal la e yon lòt dokiman ki se yon dokiman de travay pou avoka a. Dokiman sa a, li gen ladan l, li gen sou li menm tou, tout kritè atik 171.1 dekrè elektoral la. Donk, avoka a, lè l pral analize pwosè vèbal sa a, li pral seleksyone, pa egzanp, si li di ke pwosè vèbal sa a, li dwe mete l aleka akoz de iregilarite sa a, li pral jis gen pou l seleksyone kritè ke atik ki aplike a li menm lan atik lan dekrè elektoral la, l ap jis seleksyone l. Pwosè vèbal ke nou wè ki pa gen iregilarite sou yo, pwosè vèbal sa yo nou transfere yo dirèkteman a linite de sezi. Nou fè 2 sezi. Nou fè yon premyè sezi de pwosè vèbal la. E yn fwa operatè yo gen de desktop, yo menm se desktop ke yo gen, yo pa gen laptop. Sou desktop yo a, yo gen yon modil enfòmatik pou sezi a. Yo fè yon premyè sezi. Yn fwa pwosè vèbal sa a fin sezi, menm pwosè vèbal sa a ki fè pati de yon lo de pwosè vèbal, nou transfere l nan yon dezyèm sezi ankò. E jan m di w li fè pati de yon lo, pa gen ankenn mwayen pou ke operatè ki pral fè dezyèm sezi a konnen kiyès ki te sezi avan pwosè vèbal sa a. Pwosè vèbal la sibi yon dezyèm sezi. E fò m di w ke lan dezyèm sezi a, sistèm nan fè de verifikasyon tou otomatik. Anplis de kontwòl vizyèl ke nou fè de pwosè vèbal la pou n wè si pa gen iregilarite sou li, sistèm nan tou li fè de kontwòl, m kapab di otomatik sou pwosè vèbal la. Pa egzanp, nou di, nou kapab di, bon egzanp, se yon egzanp mwen pran, e pa egzanp, si pwosè vèbal la genyen pou yon kandida 200 vwa sou li, oke, otomatikman, ke 200 vwa sou li, otomatikman sistèm nan voye pwosè vèbal sa a lan kontwòl vizyèl, 2, pou ke nou kapab voye l ankò nan kontwòl legal. Nou pa di, ankò yon fwa, ke yon kandida pa ka gen 200 vwa. Nou pa di ke sa k swiv li a pa kapab gen 0 vwa, ni 20 vwa. Nou di depi eka la egzajere, nou voye l nan kontwòl legal pou ke y al verifye èske pwosè vèbal sa a pa gen fwod ladan l. Aprè dezyèm sezi a, nou fè sa nou rele yon kontwòl de kalite de pwosè vèbal yo. Yon kontwòl de kalite, m kapab di de sezi a menm. Gen yon operatè ki gen, ankò yon fwa, yon laptop, li gen yon aplikasyon sou laptop li a. Li menm sa l ap fè, l ap verifye èske vòt ki sou pwosè vèbal la koresponn egzakteman a vòt ki te sezi lan sistèm nan, lan inite de sezi a. Inite de kontwòl legal la, li menm se li ki verifye an pwofondè tout dokiman ki anndan anvlòp la. E inite de kontwòl legal la, li fè travay sa a an fonksyon de atik 171.1 dekrè elektoral la. E mwen di n deja, dokiman ke yo genyen pou yo fè travay sa a, se yon dokiman ke yo enprime nan kontwòl vizyèl. Avoka a, li gen yon modil enfòmatik tou pou li verifye sin yo. Tout sin ki sou lis elektoral pasyèl la. Sa enpòtan pou m di nou. Li gen yon lektè de kòd bar, li gen baz de done ONI an ki sou machin li an e ki pèmèt li verifye otantisite tout sin ki sou pwosè vèbal sa a. Oke? Se la ke avoka a pral analize an detay tout dokiman ki anndan anvlòp la. Li pral verifye fèy de kontaj la, li pral verifye pwosè vèbal la, li pral verifye lis elektoral pasyèl la, li pral verifye pwosè vèbal diregilarite, densidan, fèy de kontaj, eksetera. E si o final li rann li kont ke pwosè vèbal sa a li iregilye efektivman, l ap jis sou dokiman de travay li a, kote ke kritè yo m di w yo pre-enprime, l ap jis seleksyone men ki kritè ki fè ke l mande nou mete pwosè vèbal sa a aleka. E si li pa wè ankenn youn nan kritè sa yo pa aplike a pwosè vèbal sa a, l ap di nou pran pwosè vèbal la an kont. Lè li di nou pran pwosè vèbal, mete pwosè vèbal la aleka, li mete, yo mete yon boul wouj sou pwosè vèbal sa a. Pou yo di nou ke pwosè vèbal sa a, nou pa dwe sezi l. Pwosè vèbal ke li mande nou pran an kont yo, nou mete yon boul vè sou yo. Pwosè vèbal sa a, nou konnen li di nou, nou dwe sezi l. Nou mèt sezi l e yo konfòm a dekrè elektoral la. E fò m presize w ke aprè travay ke avoka a fè sou pwosè vèbal la, nou pa otomatikman mete l aleka oubyen pran l an kont. Gen yon kontwòl ke mwen menm antanke direktè sant lan mwen fè, akonpanye de teknisyen ke m mete pou sa, pou nou verifye èske avoka a pran bòn desizyon. E aprè inite kontwòl legal la, nou gen inite de rensèsyon. Se inite de rensèsyon an, se ladan l yo pral entwodui desizyon ke avoka a pran sou sistèm nan. Avoka a, nou pa surcharge l de travay, nou ba l fè analiz pwosè vèbal yo, men nou gen operatè ki rantre desizyon ke l pran an lan sistèm nan. E m di w, pwosè vèbal sa a, avoka a, dokiman ke li siyen, de travay ke l siyen, kote l pran desizyon an, li anekse a pwosè vèbal la. E nou teni aske avoka a non sèlman li ekri non l sou dokiman sa a, li siyen dokiman sa a pou ke nou responsabilize l sou travay ke l fè a e pa rapò a desizyon ke l pran an. Aprè kontwòl de kalite ki fèt sou pwosè vèbal sa a, nou fè, nou al achive pwosè vèbal la. Avan n achive pwosè vèbal la, gen yon modil tou, kote ke achivis la verifye èske pwosè vèbal sa a ki rive lan achiv la, li te pase lan tout etap yo. Si pwosè vèbal sa a ki rive lan achiv la pa t pase lan tout etap yo, sistèm nan ap di l, pa egzanp, ann di ke pwosè vèbal sa a se yon pwosè vèbal ki te rive lan kontwòl vizyèl e ki pou yon rezon ou yon lòt rive lan achiv, sistèm nan ap di l, non, pwosè vèbal sa a poko ka achive, li dwe, li nivo ke l ye, se lan etap kontwòl vizyèl. Nou dwe voye pwosè vèbal sa a o kontwòl vizyèl. Pa gen ankenn posibilite pou yon pwosè vèbal ki rantre lan sant lan pou jwenn li lan lari. Pwosè vèbal la, yon fwa ke nou fin tabile pwosè vèbal la, nou achive l lan sant tabilasyon an menm. E si w gade byen, nan achiv nou, nou genyen plis de 1000 klasè ki byen etikte, byen nimewote e ki fèmen a kle pou nou mete pwosè vèbal yo. Fò m di w ke lan fen pwosesis de tabilasyon an, nou verifye èske tout pwosè vèbal nou te resevwa yo, èske tout pase tout etap yo. Èske tout pwosè vèbal ke nou resevwa yo, tout tabile nòmalman. Aprè archivaj la, fò m di w ke odesi de tout, m ta di etap sa yo ke m sot ba w yo, nou genyen de kontwòl de kalite ke nou menm nou fè sou chak modil pou nou verifye èske moun yo fè travay yo jan yo dwe fè yo, èske yo respekte tout pwosedi ki fikse lan sant lan. Donk, mòd de kalkil ke nou menm nou fè a, li baze sou vòt valid yo. Donk, mòd de, sa nou antann pa mòd de kalkil la, anfèt, se yon kalkil de pousantaj. Kòman nou kalkile pousantaj vòt ke. ke yon kandida fè. Ann pran pa egzanp le ka de yon sikonskripsyon. Nou pran total vòt ke kandida a fè lan tout biwo de vòt de sikonskripsyon l lan, nou divize l pa total vòt de tout kandida yo, vòt valid de tout kandida yo pou sikonskripsyon an. Donk se kalkil sa a ki ban nou pousantaj de vòt ke kandida a fè e pou chak kandida. E fò m di nou ke Konsèy Elektoral la gen yon kominike de près ke l pibliye nimewo 76 ki pale de mòd de kalkil la, ok, ki bay règleman sou mòd de kalkil ke sant tabilasyon itilize a. Ankò yon fwa m ap presize l, mòd de kalkil sa a, li baze l sou sa dekrè elektoral la di, e dekrè elektoral la, li pale nou de vòt valid. Ok? Dekrè elektoral la pa pale nou ni de bilten, dayè nou pa resevwa bilten nan sant tabilasyon. Dekrè elektoral la tou pa pale nou de elektè, li pale nou de vòt valid. E si ou gade tou pwosè vèbal la, w ap rann ou kont ke sou pwosè vèbal la tou, nou se vòt valid yo ke nou genyen. Pou chak kandida, nou gen kantite de vòt ke l fè. Ok? Donk li lojik ke pou nou kalkile pousantaj ke kandida a fè a, se vòt valid yo ke nou itilize. Rezo sant tabilasyon an se yon rezo lokal, se yon rezo ki izole de leksteryè. Pa gen okenn lyen ditou antre rezo sant lan e leksteryè. Ni via entènèt, e jan m, fò m presize pou nou, yon bagay enpòtan, se ke menm tout pò machin yo bloke. Pa menm gen posibilite pou ke yon moun branche yon USB, yon kle USB sou machin yo. Nou bloke tout pò machin yo nèt. Ò, pa bliye ke m te di nou, youn nan entèdiksyon ki genyen tou, se ke pèsonn pa ka rantre ak kle USB anndan. Se pou anpeche jisteman, se pou pwoteje jisteman done yo. Donk, rezo sant de tabilasyon an, m ap reprann li, sa trè trè enpòtan ke m di l, se yon rezo ki izole de leksteryè. Nou pa gen ankenn kontak avèk lentènèt. Aprè tabilasyon, nou wè ke nou mete pwosè vèbal sou sit entènèt la, se pran nou pran yo sou baz de done a, oke, nou download yo, n al mete yo sou sit la. Donk, se pa otomatikman apati de sant tabilasyon ke nou mete l sou sit entènèt la. Paske rezo sant enfòmatik sant tabilasyon an pa gen ankenn rapò ditou avèk leksteryè. Se yon rezo konplètman izole ke l ye. Travay sant tabilasyon an fini yon fwa ke nou fin pwodui rezilta preliminè yo, ke nou transmèt li bay direktè egzekitif la pou konsèy la. Byen si, aprè tabilasyon an, dekrè elektoral la prevwa yon faz de kontansye, oke, kote ke ou gen dwa, kandida a gen dwa konteste rezilta sa yo, oke. Aprè kontansye a kounye a, tribinal yo gen dwa òdone sant tabilasyon pran an kont de pwosè vèbal, pa egzanp, ke l te mete aleka, oubyen de mete de pwosè vèbal ke l te pran an kont aleka. Fò m presize pou nou ke rezilta ke sant tabilasyon bay la, se de rezilta preliminè ke yo ye. Oke? Se de rezilta preliminè, se pa rezilta, m kapab di, definitif yo. Donk, kandida a, li toujou gen dwa pou li konteste rezilta sa yo. E nou menm, jan m di w la, nou mete a dispozisyon l tout eleman posib pou l monte dosye l pou l al nan kontestasyon. Nou mete pou li sou sit entènèt la tout pwosè vèbal ke nou resevwa yo, nou nimerize l mete pou li. Nou mete fotografi menm pwosè vèbal ke yo afiche nan biwo de vòt la. Nou mete lis pwosè vèbal ke nou resevwa, e ke nou pa resevwa yo. Nou mete sa nou mete aleka yo e poukisa nou mete yo aleka. E n ap bay kandida yo garanti ke travay nou menm n ap fè an se yon travay teknik, pirman teknik. Nou pa nan patipri. Nou pa gen kandida, nou pa nan patizanri. Travay nou fè a, se yon travay teknik ke nou fè pou enterè nasyon an, nan enterè nasyon an. Paske objektif pa nou, se ke peyi nou avanse, peyi nou ale de lavan. Mèsi.